M santi m bouke. Gade lapli ap tonbe jan m ap mouye. Poutèt Boudji. Ay Jezi. Oh, se la nou fin pase pou nou tire rad la. Oh, sa m ap fè? M ap oblije antre lakay mwen. Malou! Malou! Oh, sista! Sa w ye fi? Sa w ye cheri? Ah, m te vle pase kote w ankò. Eh, sa m wè. Afè pwogram nan k ap regle. Mwen pa ka ale paske se ou e zanmi nou ye, depi w poze bagay pou m pa di w, pou m pa ale. Fò pou m pale a cheri, m pa ale kote w. Mwen fò avanse, se jodi a m ta. Ebyen ok. Oh Jezi, sa m ap fè? M oblije antre lakay mwen. M mache dèyè Bidji, m mache dèyè l. Bidji meprize m, met mari m deyò pou li. Pandan menm m ap mouri anba yon lapli, m fou dèyè l. M ba l move kole. Oh Jezi, poukisa m oblije ap pase tout mizè sa? Tout sa m fè pou Bidji. Bidji engra anpil. Sa e twòp, twòp mizè. M regrèt, m regrèt franchman. Madanm, ban m nimewo mennaj ou an non. Ah, ou konnen pitit, nou la, n ap viv. Oh, m byen kontan sa. E ou menm, kijan kò a ye? Ah, ou konnen, ap leve. Dakò, pase. Pase. Ye a tout yon sèl nèg pitit. Mwen menm, yon sèl nèg. E m pa renmen Manou ankò. M pa yon sèl nèg. Sa yon sèl nèg ye? Konnya, kijan w jere sa? M jere l, jan m ka jere l la, m jere l. Ebyen, nèg sa pa jalou? M pa konnen. Li poze lòt pa l la jodi an, m ba li. Lòt la poze lòt pa l la jodi an, m ba li. M jere sa yon fason. Mwen menm, pitit pa m nan m ap jere sè m. Li jalou, m pa ka fè l pase. Ah, pa jalou. Sa idyo, pa jalou sa rele. Non, paske li toujou al nan telefòn mwen. Mwen m pa ka bay nimewo telefòn mwen non pitit. Oh, m ta di w nèg sa. Oh, m pa ka bay nimewo telefòn mwen. Jan m te konn rete pitit, ou kite? M pa ka di m fin kite non, men kanmenm. Lè w jwenn yon moun kòmsi k ap jere w, ki p ap fè w pale, ou oblije di non. Alò, sa fè lè sa fè pou ou. Bon, li te mèt te fè sa, sa bon, li jere m jan pou l jere m, m pa gen anyen pou m wè nan sa. Ah, m pa renmen l, m ap kouri. Antoulèka, fò w chanje, wi. Chanje? Se mwen kote nèg pa m nan m ap chanje. Sa k di w pa di nèg pa w la deja? Ah, non, nèg pa m, li pa nèg pa m. Li pa nèg pa m. Mwen, manje misye ap twonpe m. Bon, mwen menm, sèl ti konsèy m te ka ba w antanke zanmi, m te menm jan avè w, si m chanje kòmsi fò w chanje. Ah, Jezi, madanm. Ki fò vin chanje la? Fò w chanje, lè di pou mwen tout menm gras sa. Antoulèka, kanmenm, se pou m te chanje m, si m ka pale konsa, ou konnen non sa e te detay mwen. Ah, pou te ka chanje, madanm. Pa jwenn yon nèg y ap ba w de goud. Pa fè Bondye plezi. Antoulèka, sè m, di sa w vle. Nou p ap rete nan tout pale, tande. Fò w chanje, tande. Veni pwogram nan ye. Pa jounen, men bon pou avèk pye youn nan de a, avèk tèt lòt de. W a chwazi youn. Ok, madanm, m p ap rete non. Bye, pitit. Wi, prale. Oh, pitit, bonjou, ou vini? Oh, bonjou, wi, wi, bon bagay. Kèt! M fatige la. M gen pwoblèm. Tonton! Ton Jan! Ton Jan! Se ou k ap moun nan te dòmi. Kat mouche a Ton Jan. Tonton! Tonton! Wi, a kwa sa pitit gason m? M anfòm wi tonton. Ba ok wi, kisa? A, ou konnen jan bagay yo ye a la m pa tèlman fò soti non. Ou fou pase wè nou nan zòn nan? M Ton Jan. Si m ta pran m esplike w bagay yo Ton Jan. Maladi. Pa gen lanmò. Ka grav pitit la? Mezanmi tonton. Ka grav. Grav anpil pitit gason. E pa bon. Pa bon, pa bon, pa bon, pa bon. Pa bezwen di m. Tonton. Anvan rive sa ka konn fon poze. Wi. Travay poze la. Poze la. Travay. Tonton, bagay yo di. Men m pa t panse tout lè manman m t ap pale m non tonton. Kounye a, m pa konn si manman m egziste, m pa konn si l mouri. Kounye a ou met manman w nan tèt chaje. Manman w, dènye fwa w pale m de bagay sa a, pitit gason m. Ou pa tande l menm. Tonton. Kounye a tonton se kay moun m ap bay pou moun m ap bwote dlo tonton jan w konnen pi gason t ap byen viv. Kay moun w ap ba li, kay moun w ap bwote dlo pou yon ti lavi. Tonton. Ba ou pa bon pou ou. Pou m esplike w se lè dènye lè rive m pran desizyon pou m al touye tèt mwen. Bondye fè pou mwen pandan m ap bwè yon ti gwòg m tou sou atè a. Ti gason, moun pa touye tèt yo pou lavi. M tou sou atè a tonton. Kounya la se okip ti mesye wè sa w wè sou mwen yo ban mwen pase mezi rad mwen tout ret kay madanm mwen. Tout ret kay madanm mwen ti sal ban m yo yo m vann pou m jwenn pou m achte ti tafya. Sa yo pa bon. Mwen fò mwen se tonton. M santi m touye m ta touye tèt mwen. Non pitit mwen, ou konnen sa. Men ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. Pran ti chita pou m ba l. Pran chèz sa mwen silvouplè, pran ti chita pou m ba l. Pran chèz sa pou tonton. Ou konn kijan bagay yo ye. Ki koze la pitit gason? Depi e lè bagay yo pa bon mwen. Tonton, e ou m chèche wè. Wi. Pou pitit gason m, se travay pou travay pou reyisi demen maten. Lòt moun yo, yo gen kay bòkò, y ap fè sakrifis pou yo genyen, ou menm e pa konsa. Ann ale o gre lavi a. Wi tonton. M kwè nan semèn k ap vin la, de trè to, ou mèt pase bò kote m, m ap rezoud tout pwoblèm ou ansanm avè w. Bay ka manman w avè w. Ap rezoud tout pwoblèm ou. M ap gen kè tonton. Fò w gen kè pou tounen ka manman w. M ap gen kè ou pa vle di m sa tonton. Se manman w ki sous la, manman w e pye bannann nan e fèy lòye. M ap gen kè. Lè w gen pwoblèm se nan pye l pou vin repoze. M ap gen kè. Men mwen ka tonton ti gason. Tout manman w. Ton Jan ban m di w. Ton Ti Nason tèlman pale m mal, m al kay Ti Nason mete m deyò kwè chen. M pa kwè. M pa kwè ton Ti Nason ap repouse nou de a. M pa prale non tonton. Non m ap mennen w kanmenm. Tout tan mwen posib pou n al kay Ti Nason ak manman w. Manman m t ap pale m de papa m yon lè. Li te di m papa m gen yon ekip byen. Papa m gen anpil bagay. M ta kontan rankontre a papa m sèlman. Paske pou sa m fè manman m tonton, si pou jou m ta kay manman m, m ap tou mouri. M ap mouri anvan lè m. Pito kontre ak papa w pito. Jan m wè bagay yo ye ton Jan, gen fwa papa m m ta vin. Enben, kisa n ap fè la kounye a? M pa konn, m pa konn kot papa m ye menm kiyès. Men fò m wè a manman w kanmenm. E manman w ki ban m chemen pou m jwenn papa w, pou m mennen w ka papa w. Manman m pa mouri ton Jan. Manman w la. Manman w pa mouri, m konn kot manman w ye. M ap jwenn manman w. Manman w rete anwo a. Lè w fin kite gwo pye mapou a, tankou w ap moute anwo Lanzidò. Kay tant Tisya. Kay tant Tisya, vwala. Se la manman w ye. M ta al kot manman m, men m fè manman m twòp bagay ki pa fè. Monchè, m ap pran desizyon an pou kont mwen. M pral kot manman w pou kont mwen. Menm pou jwenn a manman w kounye a m ap chache youn avè w. Ebyen tonton, m pap tèlman rete non. Se moun yo, m gen sèvis pou m fè pou yo laba. M prale. Pou m ka al fè sa m gen pou m fè pase dam nan genlè gen pou l vini pase dam kote m lotbò a li poko janm vini non dam nan pa la li laba. Se sa pitit gason m li laba. Nan laba tonton fò m gade pou m wè si m ka ale pou m pase yo di m dam nan pral vini yo genlè pral anfème lòt kay yo pral anfème lòt kay ou konn dam nan lotbò dam nan ap vini. Dam nan lòt bò. Wi, dam nan laba. Li lòt bò. Wi, l ap vini. L ap antre. Wi, dam nan gen pou l antre. Men ton jan m prale. Wi, pitit gason. M pa konnen kijan sa ap ye. Monchè, ban m di w sa, ou mèt ale. Lòt semèn, m ap tcheke w kanmenm. W ap jwenn mwen. Bò jaden an, pi ba ti sous dlo a. Wi, w ap jwenn mwen chita la sou wòch la. Ok, tonton. Si pou m mennen w kay manman w, m ap mennen w kay manman w. Wi, tonton. Ok, pitit gason m. Dakò. Pran kouraj wi, pitit gason m. Kouraj, kouraj, pitit gason m. Bagay yo di vre wi, tonton. M santi kontan w ye a, pitit gason m. Sa m konnen m fè pou fanm sa, tonton. Kite chèz la, m a deplase pou w, pitit gason m. Mwen t ale. N a wè, n a wè. N a wè tande. Wi, tonton. Wi, ok. Ok. Li t ap travay kounye a, men li p ap travay ankò. Li p ap travay ankò, mwen sa m pral fè a ti gason an la. Fò m mete l yon fason pou l reyisi, pou l jwenn yon bagay pou l fè demen maten. Li se tèt. Mon lavi. Chèf ata, bagay yo genlè bèl anwo a. Ah, bèl nèt menm. Paske jan m tande l la la, m tande anlè a gen aktivite. Men èske gen fanm? M panse gen fanm kanmenm. Si pa gen fanm pa ka gen tout bri sa a non. E fanm ki fè bri. Ah mwen. Wa pran kou men. Sa. Nou poko ka kraze ba yo konsa. Bon nou poko rive anlè a nap bwè konsa. Pa pale. E lè n rive anlè a nou pral fè detay. Ap tèlman fè detay anlè sa tout fanm anwo ap renmen. M di fanm nan a mari l. Map sou koze wi. Wap sou kou. Map koze menm. Map sou koze. M di w menn, mwen pa nan desann menn nou pral nan wo a nou pral dèfè fanm. Lè w byen gade fanm engra. Monchè Fata sa w di a e pa manti non papa. E pa engra fanm engra ase non. Bon si w wè Manou ka fè sa. Pou jan m jere manzè m fè tout sa k posib nèt pou m byen jere manzè m li fidèl a manzè. M kwè pou w ap di m sa. Non w ap fè m gen dout sou madanm mwen. M pa di w gen dout sou madanm ou sa vle di pa m nan ka e pa w la pa menm. Tande, tande, ban m di w. Jan w di m fanm engra men w ap fè m gen dout sou madanm mwen. Men fò w, èske w pa wè fanm engra? M wè sa, m wè sa, m wè. M te wè, m te wè, m te wè, m te wè foto. M te wè foto. Men, men yon sèl bagay, jan m wè mwen madanm mwen, ou pa fè m gen dout sou li. Non, sa l ye. Li ba manzè fè m engratitid tou non men. Se pou sa manzè ka fè w li. Men m pa di w kouri al kwè, al pa kwè nan madanm ou bagay sa yo. Kwè sa Manou fè a, li fè l deja kwè menm manzè baz. Kwè w wè gen de bagay m poko moutre manzè, se paske m gon mit nan tèt mwen menm, m vle kenbe manzè byen. Pou m wè si manzè ap ka vini. E sa m vle fè menm. Monchè, fanm engra vre. Epi tou, ou pa konn bay manzè kòb bagay sa yo? Fata, bon konn tout bagay monchè mwen jere manzè peye li. Bon, kilè sa? A tout li fin fè sa? E mwen kilè m lakay la li vin kote m pou m peye lekòl pou li. Kote? Wi, m bay manzè 2500 dola pou l bay sou yon sesyon lekòl menm. Èske ou pa janm di l anyen ditou? M pa di l anyen. Kwè sa m bezwen fè Fata, m bezwen pou m kenbe manzè menm pou m wè si manzè pral toujou. Paske si m montre l foto a, li ka di kèk foto, li pa mwen, se kolaj yo fè, oubyen li ka di nèg a e zanmi l ye kon disip li, kwè m pa vle sa yo. M pa t ap kenbe sa pou li, se te mwen menm non papa. Non Fata. Medam kòman nou ye? Jan m wè nou ye menm anfòm. Depi avan yè m ap rele, tout maten an m ap rele m pa t ka jwenn nou, m oblije pase lakay pou m vin pran nou. Ah madanm, epi tou se lakay la w ye. Fò m pase. Telefòn mwen, m toujou gen pwoblèm. M pa konn sa k pase. Bon, fò telefòn nan konn ap sone plizyè moun rele m di m yo pa ka jwenn. Nou rive anwo a, fò nou kòmanse pa kraze pwogram nan paske. Bon sa gen anpil moun anlè a epi gen gwo bagay anlè a tou. Ok, ou pa swaf kounya non cheri? Non. Ebyen, ou prale? Cheri, epi lè n rive anlè a, n ap poze n, nou poze n nan may nou, nou pa fè fò, epi nou konsa. Ou konprann? Mesye, sa k gen la, mesye? Anfòm, anfòm. Mesye, m anlè a, e mwen menm. Ya. Manou! Sa k gen m pa t ka rele w la? M bezwen w, m poko menm bagay menm rele w. Poukisa? M ale. M pral ale. Mesye, lè nou wè moun nan avèk madanm li mesye, gon jan moun ye mesye, avèk mari l mesye. An verite, si m pa t gon bagay pou, an verite, si w konn sa m te pral di w la, ou t ap tou tounen vin jwenn mwen. Non, non mesye, non, bagay yo pa bon mesye, non, bagay yo pa bon. Bagay yo pa bon mesye. Fò n respekte moun mesye. Moun nan. M al koute l paske sa l ap di nou ka yon bon nouvèl. Epi al kote misye pa rete non cheri. Vin kote m non. Vin kote w, si w te konn sa m te pral di w la, e pa sa w t ap di. M mache sou ou? Kòman m mache sou ou a? Bon, m gon bagay pou m di w. Mwen vini. M gen yon bagay m pran m pran ti goud la. M pa gen anyen sou mwen non. Mwen pa gen anyen sou ou epi w ap fè frekan a mwen. Oh, sa ka rive m pa gen anyen sou mwen, lè m rive anlè a m ka jwenn li. Mwen menm tou di w sa. W ap wè nèg ou an anlè a fè frekan. Nèg pa m nan wi. Avèk kiyès? Ah bon, eh, bon, m pa t ap rele w ou t ap fè bagay. Mwen bay vag. Non, men si w te bezwen konnen ou t ap fè bagay sa. Ebyen paske m bezwen konnen ki fè m tounen. Ou ban m, ou ta ban m mont sa. Ok, ale, ale. Epi Nini, kòm w ap di m avèk kiyès ou wè l anvan. Si w pa di m avèk kiyès ou wè l anvan, m p ap ba ou. Ban m mont lan m ap voye w al kenbe l. Ok, pwoblèm pou di. Gade, wè, lè w rive ou wè w fin pase. Travèse, pase nan wout la, sou pran anlè a, w ap jwenn misye anlè a. Cheri, fò n ale wi, lè a prèske rive. M ap vini cheri. Al, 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 al jwenn nèg ou a. Sa ye on nèg, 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 nèg. Sa m te di. Lajan fèt menm. M ka wa manje. E sèl djòb sa m gen. On jwenn la. Mont la l ban mwen. Fò jere mwen papa. M ap resi fre, m ap resi fre mesye. Non monchè, n ap vann li monchè. N ap vann li monchè. N ap brase li. Kite yon ti bagay nan valiz ou a, depi w ban mwen l, m ba w l. Non, bagay. Ti bagay ou t ap bwè yo. Ti bagay ou t ap bwè yo. M ba w, m tou ba w l pou ou. W ap ban mwen l? Wi. M ba w l. Si m pa raze, m pa ba w li. 500 dola yo vann mont sa yo. Ban m fè w mete l anvan. Non monchè, rete. Non monchè. Fò w prete m li papa. M pa prete m nenpòt lè w pral soti. M pral gon ti fanm m pral bay, fò w prete m li papa. M ap jere nou mesye. Nou konnen bagay la konsa li ye. Nou ka bwè antre nou. M pa ba w non baz. Non, m pa gen pwoblèm monchè. Ah bon, bon, it's okay, it's okay. Enben mesye m ap jere nou. Nenpòt lè nou gen bezwen, nou ka tcheke. Ou ka prete m, ou ka toujou prete m. Wi, pa gen pwoblèm monchè. Men a kondisyon, a m te gentan ba w deja. Bon bagay. Ou pa janm nan sa men. Bon jere m. An ale fò mwen ki yon zen an pase. Ey, voye manzè al kenbe l. Misye t ap di w la. Ah cheri, mwen te renmen m, m te wè te renmen m nan. Te bezwen prete l pou l al, li te pral jwenn avèk kèk ti fanm anwo a. Ou ba li l? Ah, m ba li l. Kèt. Konnen, l te charye yon ti dlo pou mwen, gratis, se sa l ba. Li pa t mande m kòb. Mwen, monchè, ba l, ba l lòt la. Ebyen, sa pa anyen non. Ou gen, ou prete. E moun ki gen k prete, monchè. Ok. A pa pwoblèm. Men fò w sonje al pran l. Wi, m pral pran l. Ebyen, ok, dakò cheri. Antouka cheri, jan w wè m di w la, ou ban m fon ti foto. Ok boo. Mache twòp. Ban m fon ti foto, ay. M te kapab t ap monte w rive anlè a. Mesye Zo, lè fini ankò. Depi lè Didi kite wè m afè telefòn sa pa t tèlman enterese m. Non sèlman m rele l, li fèmen telefòn sou mwen. M pa menm konn si l pa bloke telefòn paske ni sou entènèt m al ekri li, sou WhatsApp m pa jwenn li. Fò w vin la, ban m dosye sa la, esplike m. Hey, jan m wè la. M pa konn sa pou m fè. Ta sanble li bloke m ni sou Facebook, ni sou WhatsApp. Paske m rele l, non sèlman m rele l, li pran apèl mwen, l fèmen. Epi tou, se de mizè non m pa pase. Yè m pran lari an piti. Mwen mache ba tout lavi m ap Se toupatou ki fè pase la. M fè jounen. Epi tou, sa w konn konsa piti. Li di kite. Sa m li di pou se dòmi, m ap pou al mouri. Ou fè yon bagay ki pa bon. Kote mwen te linèt la vide ban ti. Sa pou m fè ankò. E non sèlman, epi tou, sèlman sa ki fè m mal, non sèlman m mete mari m deyò, men se marye m, mete m deyò pou ti vakabon. Wè lè yo di gason engra? se engra piti. Men si se pa t nan ti plezi sa m vini la. Hey! M vin retire pe strès. Strès m vin retire madanm. Men gen rezon met kò m deyò maten an pou m t al chache kò m kote w ye a. Madanm, m t ap mouri pitit. Ou wè jan m, ou wè eta m? Ou fin piti vre wi. Se fini, fini ou fini wi. Oh, Bondye ban m pwoblèm, li ban m pwoblèm, li ban m pwoblèm. M pa konn sa. E non sèlman, m pa gen kontak mari m ankò, m pa janm kwaze a mari m, m pa konn kote l ap viv, m pa konn sa l. Non sèlman m mete l deyò avèk de ti grenn rad. Tout rad yo lakay mwen. Lè m ap gade yo, sa ban m pwoblèm. E m pa janm rankontre avè l, m pa janm jwenn yon moun ki ban m nouvèl li. M pa konn sa pou m fè. E daprè rimè, m pa kwè yo pa di m, daprè rimè, m pa fin kwè paske m pa si. Men men, sa w di nan sa, m pa ka konprann. Daprè rimè m tande, si m pa. Chache pou eseye mande nenpòt moun nan lari an, mande si yo pa wè li. Kot zanmi l yo, mande zanmi l yo. Kisa m pral fè? Daprè rimè, pitit, m menm tande Desini ap travay ka. Pa t sipoze mete l deyò. Pa t sipoze mete l deyò. M pa konn sa k te fè sa, lanmou. Lanmou. Genlè Remo te twò renmen Doudji, li vin kite Desini. M renmen Doudji. Pandansetan m gen nenpòt 5 an, m pral nan 6 an depi m marye avèk Desini. M pa t sipoze kite mesye marye m poutèt ti vakabon. An palan de sa, ou pa pot ki pou mwen? Wi, m pot ki pou mwen, mache, ki pou mwen. Oh, anben ann prepare nou non. M pral pote ti krèm mas. Oh, pa pote ti krèm mas piti. Prepare li pral. E nou fini ede m la. Li t ap bon, men kote m pral jwenn li? Kote m pral wè l? M pa wè l. Kòmsi m pa bezwen rekonèt ou pou m wè w bèl. Si w bèl.